B, reponn mwen non cheri, silvouplè, reponn mwen B. Ou la, mwen li mesaj yo, reponn mwen. Ok, l ap laba, mèsi Bondye. Oh Jezi. Ki kote m al chache yon pwoblèm met nan kò m non Seyè, mwen renmen ranse twòp. Men cheri bebe ta konprann mwen, li ta konprann mwen. Li konnen tout sa m ap di yo e manti, se pa vre, li ta konprann mwen. Oblije bay vag wi. Oblije bay bagay sa yo vag paske. Jezi oh men chay la papa. Sa l di m la Seyè, sa l di m. Poukisa w bezwen yon repons nan men m konsa? Wideline, m pale avè w deja. Aktyèlman la m ap jere kòlè m menm vwa m yon ti jan e pa nòmal. E m resevwa twòp apèl k ap di m nan kisa madanm mwen tonbe la. Wideline m p ap ba w manti e bagay sa yo w ap regle sou rezo sosyo yo deranje m. E m ap pran pasyans lontan. Donk otomatikman m wè videyo sa, lòt moun ap rele m pou fè m wè l, pou fè m tande. Donk mwen menm m te gentan pran desizyon m. M te gentan pran desizyon m e m te pataje desizyon avè w. W ap wè m pa vin lakay ou, m ret nan ou, m ret nan limit mwen. Sèl sa m mande w, w ap gen pou chwazi pou mwen ant rezo sosyo yo, an palan de YouTube, TikTok, Facebook, rezo sa yo avèk relasyon nou genyen an. Yon relasyon ki, kòm ou gentan konnen deja, yon relasyon 8 an, donk ou menm ki pral konnen ant rezo sosyo yo avèk 8 an nou gen ansanm nan, kisa k pi enpòtan pou ou. Donk m pa gen anyen m ap di w, ou granmoun, ou fè sa w vle. Avèk tou, kesyon règ ou pa wè a, m panse se yon lòt okazyon ankò pou reflechi avèk sa w ap fè yo. Donk kòm kounye a e rezo sosyo ki okipasyon w, donk bay rezo sosyo yo papa timoun nan ou genyen an, ou pral genyen an. Ou tande? Donk se repons sa m ka ba ou. Fin chwazi ant rezo sosyo yo avèk relasyon nou genyen an, Epi, ou va fè m konnen kisa n ap fè, kisa pou m fè. Paske mwen menm, toutotan ou sou rezo sosyo sa yo, mwen menm, m pa rekonèt ou, m pa konnen w kòm madanm mwen. M fin pale avè w.